kay nan Klèsin 4. Wi, wi. Klèsin ladan se la m te rete. Lè evènman se la. Donk, ou gen kay, ou gen abi la, pa vre? Wi, la. Men pou nou, se kay. Èske abi sa yo se pou li? Wi, sa yo pou mwen. Sa yo se pou ou, ok. Ok, mennen nou nan chanm ou an. Talè. Joseph Félix Badio, medam e mesye, gentan resevwa gwo menas nan men Dimitri Herard anndan penitansye. Ebyen, avan nou antre nan manman aktyalite ke nou pote pou ou jodi a la, n ap pran le swen pou nou salye chak grenn moun ki toujou ap gade nou, ki toujou ap swiv enfòmasyon nou yo, e ou menm ki vizite nou pou la premyè fwa, se abòne, mete notifikasyon an sou tout. Ebyen, medam e mesye, depi anvan asasina prezidan Jovenel Moïse, Dimitri Herard avèk Félix Badio te gentan gon konfli pèsonèl. Ebyen, nèg yo te antann yo sou yon sèl pwen, ki se asasine prezidan Jovenel Moïse. Gen anpil nèg nou wè ki divize jodi a la k ap denonse lòt, men asasina prezidan an, yo tout te konkli yon sèl akò, ki se wi, n ap detwi l. Men jiskaprezan, dosye asasina prezidan Jovenel Moïse la, pou sètèn pèsòn, li flou. Li flou pou yon pakèt moun ki di aprè 2 zan, nan yon teknoloji avanse, pandansetan nou menm, nou ka di ke blan Etazini li menm li depoze nou nan dizyèm syèk, li kite nou la, epi nan venteyinyèm syèk, pou teknoloji Etazini avanse konsa, pou di m ke yon ankèt nan men yon jij Etazini pou 2 zan edmi, yon dosye poko ka rezoud, amwenke nou gen yon ti pwen ti pwen dèyè l. Dimitri Herard, nou konnen deja, se premye sispè ann Ayiti ke yo te pran jiskaprezan. Blan pa t janm deside santans Dimitri Herard. Men Félix Badio, yo deside, anvan ke Dimitri Herard asasine misye anndan prizon an, ebyen, pou yo gentan vin dèyè l. Bon, se pa chans, paske si l kwaze avèk Dimitri Herard, paske poukisa nèg yo mete Dimitri Herard e Félix Badio nan prizon kote Dimitri Herard ye a, se pou yon sèl bi, pou misye egzekite l. Lè konsa, p ap gen pyès tach sou kèlkeswa polisye enfiltre nan dosye a, e dcpj, kèlkeswa se yon manm nan dcpj ki ta enfiltre nan dosye a, kèlkeswa se Ariel Henry, tout done ta tonbe, ke Badio ta lage, ebyen m panse se ap tou bout, paske blan poko tande Félix Badio. Tout enfòmasyon ke nou n ap tande, n ap konnen an la, m pa kwè ke nèg yo menm, y ap pran le swen pou yo tande vwa pèp la, paske se sispè a ki ap tande, si sispè a pa la, dosye sa y ap pase a yon lòt ankèt. Sa vle di, y ap pase a yon lòt plan B pou yo rezoud ankèt la. Men sa ap retade dosye sa a. Si efektivman, nèg yo pa gentan vin dèyè l anvan yo asasine Félix Badio anndan. Paske misye gentan jwenn gwo menas, e kote misye ye a, misye pa soti anndan selil la, paske l gentan konnen met pye l deyò, yo ap asasine l. Paske plan gouvènman Ariel Henry avèk Dimitri Herard, se lage, se, ok, plan se asasine, ok, se asasine Félix Badio anndan. Se plan sa ke gouvènman Ariel Henry a gen avè l. Se afwa aprè, dè ke Ariel Henry vini, nan aprè midi, yo gentan transfere misye. Se ke Ariel Henry vin avèk plan B a pou nèg yo. Poukisa yo menm? Nèg la poko jije, poko jwenn yon jijman konkrè. Nou just gade moun nan, pandansetan, nou pa di men sa l di. Si kèk ti enfòmasyon pa fuite anndan dcpj, ke nou menm, gen kèk nou pa deside pataje, paske yo di konfidansyèl, sa reste konfidansyèl, yon fason pou nou pa gaspiye ankèt dcpj a. Si reyèlman dcpj pa soudwaye pa gouvènman sa a. Paske si se sou gouvènman w ap travay, m panse obligatwaman fò w soudwaye. Swa w soudwaye oubyen w mouri. Paske pa gen echape avèk sa, avèk dosye sa yo. Se afè nou pa fuite kèk enfòmasyon, paske nou konn gen anpil bagay ki di, men sèlman nou te konnen l deja, ke Ariel Henry enfiltre nan dosye asasina prezidan Jovenel Moïse, sa e klè, e gen lavalas nèg, lavalas, ok, jij kowonpi sou do prezidan, e menm fanm tou, paske Dimitri Herard te gentan fuite kèk enfòmasyon konsènan Martine Moïse e ke Félix Badio konfime ke l te an kontak avèk Martine Moïse. Men, jiskaprezan, enfòmasyon pou n ta bay, ke nou poko okouran, pou n ta di kisa Martine e ki wòl Martine jwe nan asasina prezidan, ki wòl li pa jwe, non. Paske sèl enfòmasyon nou konnen, li te an kontak avèk Félix Badio. Donk, Félix Badio di sa pou l di avèk DCPJ. Men ke nèg yo vann Félix Badio. Paske Félix Badio te di, efektivman, ke nèg yo, on vwa ke yo lage. Yo t ap pale avèk yon òm politik, ebyen, aprè yo fin arete misye, ebyen, òm politik la lage vwa nan lari kote misye di w li menm, aprè 25 an l fè nan politik, olye li menm li ta kite yo pyeje l fasilman oubyen pou yon bagay ke l fè oubyen l pa fè, ta fouye tchwe tèt li. Men li pa nan kondisyon pou l pa al pase mizè anba deteni anndan penitansye. Se sa ke misye te di nan vwa a. E efektivman, lè polisye yo vini pou pran misye, jès misye ap fè se jès pou polisye yo tire l yon fason pou l pa di sa l dwe di. Paske misye ap di kidnaping yo vin fè sou li, misye ap di anmwey, misye ap bat, misye ap goumen kò l. Men, but la se pa pou te tiye misye, se te but sa, se pa but sa ki Michel Martelly te genyen. Paske li menm sa l gen nan tèt li, si ke Lèzetazini vle fè l tonbe pou kont li, ebyen sa k te motè Ariel Henry a fòk yo ka kenbe l pou l pale nan bouch epi pou FBI tande nan ki lè Ariel Henry te ye nan dosye asasina prezidan Jovenel Moïse. Efektivman, mèsenè yo ki asasine prezidan an, yo te antre nan peyi a deja, daprè sa ke Félix Badio di. Mèsenè yo te antre nan peyi a, te fè kèk jou, e te menm prezidan an te pale a nèg yo. Se sa Félix Badio di nan DCPJ. Sa vle di, depi la a fò prezidan te gentan konprann. Ou pa fè apèl avèk mèsenè, oubyen ou ka di nèg yo vini sou fòm e militè kolonbyen pou vin negosye yon akò ke jiskaprezan se dwòg. Pou apre kèk semèn, nèg yo retounen, nèg yo pase pa Repiblik Dominikèn, antann Yougoslav yo, ebyen bay nèg yo avyon pou nèg yo antre nan peyi a. Jiskaprezan, nèg sa li menm li kandida pou prezidan, yo pa janm fon bagay pou misye. Pa janm arete misye pandansetan, mèsenè yo admèt ke se la ke yo pase, men tèl moun ki te ede yo antre nan peyi a. Dosye sa tèlman flou, medam e mesye, e pa flou sèlman, l konplike, ekstrèmeman konplike. Poukisa? Pase twòp gwo bra nan dosye asasina. Pase pa de gwo chabrak k ap tante asasine prezidan, ap tante asasine Félix Badio. Poukisa? Paske gen twòp pawòl. Nèg yo te itilize misye, se sa ki Félix Badio di. Ariel Henry avèk rès nèg ki patisipe yo te itilize l, se sa l di. Li menm li pa t rekonèt Ariel, li di l pa zanmi Ariel Henry, se yo te kolaboratè, se sa misye te di. Bagay yo konplike. Bon, m kite nou al tande plis enfòmasyon sou dòt aktyalite. Pa bliye sou Koze Lakay Enfo, kèlkeswa kote w ye nan peyi a ou aletranje, ebyen se la w ap enfòme avèk chanèl pa w la, chanèl de l'actualité. Minis Jistis ak Sekirite Piblik la, Lucmane Delille, kwè li t ap pi bon si se lajistis peyi Dayiti ki te pran sanksyon kont yon seri pèsonalite ayisyèn ki patisipe nan kraze enstitisyon yo. Lucmane Delille denonse tou konpòtman dirijan ayisyen yo ki pa fè anyen daprè li pou chanje sistèm jidisyè a ki pèdi eskanp figi l depi yon bon bout tan. Ann koute Lucmane Delille nan mikwo a Diany Oximable ak Jean Vital Pierre. Dabò, n ap pale de sanksyon aprèzavwa Kanada, Etazini fin bay a yon seri de ansyen dignitè de Leta. Mentenan, nou tande kèk non Nasyonzini ta sanksyone. Nou menm lan Debout Citoyen pour le Rapatriement de la Souveraineté Nationale, ki s on platfòm politik ki genyen dè pati, dè asosyasyon, genyen dè pèsonalite, tankou pwofesè Macatis ki avèk nou la a ke nou wè, tankou Babara, mesye Délice ki fè pati de platfòm nan, e Fransnès, Lòm, eksetera. Mentenan, nou ta ka pi konfòtab si se lajistis ayisyèn ki te pran sanksyon sa a. Paske enfraksyon ke ansyen gran komi oubyen nouvo gran komi de Leta sa yo, ke yo ta va pran kont yo, se lan peyi an yo komèt enfraksyon sa a. Alò, yo kontribiye lan kraze lajistis lan, pou anyen pa t rive yo, paske jiskaprezan, palèdjistis, le temple du Thémis, vilipande, avili, vyole, pwofane pa dè teworis, dè kriminèl, e o moman ou nou parlon, sa gen dezan, pa janm gon konsta k fèt anba pou yo konnen ki dosye k pèdi e ki dosye ki la. Mesye bandi kriminèl yo bote on kantite dosye, rès yo pa bezwen met dife ladan. E jiskaprezan, pa gen okenn otorite k leve on ti dwa pou di non, se pa posib sa k pase a. Alò, malerezman, nou gen yon jistis ki mouri e yo kontribiye lan kraze jistis lan, pansan ke anyen p ap rive yo. Nou menm nou kwè dans le karma e sa w fè se li w wè. Sanksyon sa yo, e nou menm kwè nou di ke se si peyi an, yo pa t kraze jistis peyi an, se la nou t ap santi n konfòtab, menm jan non òganizasyon platfòm nan, Se Debout Citoyen pour le Rapatriement de la Souveraineté Nationale, paske nou gen yon souverènte pèdi, siveye ke nou pa fè fyète a zansèt nou yo, ke moun ki te okipe peyi a lan moman pase yo, oubyen moman aktyèl ki kontribiye lan kraze peyi a. Alò m kwè ke moun ki te de mèch avèk gang, avèk kriminèl, m kwè yo fèt pou peye pou sa yo fè. Paske peyi an fè anpil pou nou. Mwen menm patikilyèman, votre serviteur, Mèt Lucmane Delille, m sot lan pwovens peyi a. Si m pa t al lekòl leta, m te ka pa rive la. Paske aprè lekòl kongreganis, meyè lekòl ki te gen lan peyi Dayiti, se te lise yo avèk lekòl nasyonal. Men kounye a, si w ta di yon paran ki pa gen mwayen pou l voye pitit li lan lekòl nasyonal, lan lise, l ap di se dega w manke, se paske l vin adrese w. Paske lekòl la tèlman kraze. Alòske nou menm se lekòl leta ki te konn peye 12 goud, 10 goud, 12 goud edmi, 10 pou kanè a. E se peyi sa nèg yo kraze a. Ale nan depatman Latibonit lan, puiske sitiyasyon an toujou konplike, sitou avèk dram sa ki rive yè a, kote bandi baz Gran Grif yo touye 3 moun e pami yo 2 jèn fi ki se Gerlanda Prévil ak Jesula Joseph. Yo te an direksyon ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture kote yo ta pral pran avyon pou ale Etazini nan kad pwogram Biden nan, selon sa korespondan nou Nixon Deneus fè n konnen e li an dirèk avèk nou pou plis detay. Nixon, bonjour. Bonjour Guerrier Vincel, nou salye Johnny Ferdinand, salitasyon a sila yo k ap swiv jounal Gran Boulevard atravè radyo televizyon Dezam Pastè Joseph Cordani. Nou salye egalman sila yo ki sou Radyo Latibonit, Vibrasyon Entè, Linyon, Dinamik FM, Sonic Plus, Mega Lexi. Nou pa bliye zanmi Fort Lauderdale yo anpil, yo anpil. Nou salye egalman zanmi Lòt yo patikilyèman Alexis Edline. Fò n di ke maten an, Guerrier Gisèle, tan vrèman demwazèl gen lapli ki kòmanse ap tonbe nan site Lisaj Sagena. Manm baz Gran Grif yo, yo anvayi wout nasyonal nimewo 1 an zòn Kafou Pèy ayè madi 24 oktòb 2023. Ebyen atoufè sa yo, yo touye 3 moun pami yo Gerlanda Prévil 25 lane ak Josila Joseph tou lè 2 medam sa yo ebyen yo tap vwayaje pou rantre nan peyi Etazini nan kad pwogram Biden nan. Nèg ak zam sa yo, yo blese egalman 6 lòt moun, pami yo chofè ti bis la ki se Gary Petit. Donk ti bis sa li imatrikile TQ 30 333, donk li te asire trajè Gonayiv Pòtoprens. Youn nan pasajè yo ke nou ta pale avèk yo, donk li menm ki te nan ti bis la e ki pat blese, di yo te mande chofè a pou l te kanpe piske yo te gen bon jan enfòmasyon atoufè yo te deja sou wout nasyonal nimewo 1 an, men chofè a te refize daprè eksplikasyon li te bay. Genyen komisè gouvènman AI pakè Senmak la, mèt Venson François ki li menm t ap pale avèk près rejyonal la piske li te rann li nan lopital Sen Nikola Senmak aprè zak kriminèl sa. Li di lapolis ap genyen pou odisyone chofè a pou konnen ki motif ki te eksplike li pa t vle kanpe malgre ebyen moun yo te mande l sa piske zòn Kafou Pèy ebyen se yon zòn ki parèt danjere sè dènye tan. Donk tou sa se konsekans ebyen papa gang Latibonit yo, si n swiv rapò Nasyonzini an, donk se sa jounen jodi a papa gang yo, yo ofri a popilasyon ba Latibonit la atoufè Savyen yo, donk konnen ki sòti nan premyè seksyon kominal ki rive Latibonit, donk yo pa chome piske yo enstore yon klima de terè nan divès rejyon ba Latibonit piske yo te anvayi egalman komin Lyankou. Ayè madi 24 oktòb 2023, nèg ak zam sa yo ebyen ki t ap tire anpil katouch e ki te fòse popilasyon, ti rès popilasyon byen antandi t ap kouri nan tout direksyon, misye yo rive kidnape 2 moun pami yo yon machann fritay, antouka m pa konnen èske yo pral fè yo fè fritay pou yo, epi yo mete dife egalman nan plizyè kay. N ap raple pou zanmi yo, Roger Goodson Jeune se te ansyen. Direktè depatmantal Latibonit PNH ki li menm te oblije mande yo transfere l piske misye te gen anpil volonte pou t al chèche demantle gwoup gang Gran Grif yo